Amis de partout, bonjour, bonsoir, bienvenue sou chanèl pa w la ki se Image de Star. Ankò yn fwa, se zanmi w, kolaboratè w James ki vin pote pou ou ribrik sa ki se Sa w dwe konnen. Sa w dwe konnen se yon ribrik k ap pèmèt ou dekouvri anpil bagay. Jodi an nou pral pale de Je t'aime de tout mon cœur. Je t'aime de tout mon cœur se yon deklarasyon nou souvan jwenn, fi tankou gason. Men, anpil fwa nou jwenn deklarasyon sa yo, deklarasyon sa yo konn vini pa atirans, bote fizik, pa yon bèl djòb, pa yon machin, pa sa w posede, pa ran sosyal ou. Paske jou moun lan wè w lan pou la premye fwa, se pa jou a l renmen w. Li sèlman gen yon dezi. Anpil fwa, fòk nou kapab fè diferans ant renmen ak dezi. Swa petèt fòm ou ye, jan w ye, moun lan ta renmen petèt li pa sou moman. Men, se pa yon lanmou vre l gen pou ou. Fòk nou fè trè atansyon. Jodi an, lèse m di w, ou menm jèn, anpil fwa, nou konn di nou pa gen chans nan renmen. Nou konn di lanmou pa fèt pou nou. Men non, pafwa se emosyon, pafwa nou twò prese. Paske renmen yon moun se kòmanse abitye, kòmanse wè tout defo l yo, kòmanse konn defo l yo. Kòman w imajine w yon moun ou pa t leve avèk li, yon moun ou pa t menm lekòl avèk li, ou pa konn anyen de li. Paske renmen yon bagay, se konnen l, se fè fas avèk li. Men, lè w wè yon moun pou la premye fwa, èske sa vle di pou otan ke w renmen l? Nou kapab di nou menm nan Jaden Verite, eben, renmen se yon aprantisaj. Ou kapab rann moun lan vin renmen w. Ou kapab rann moun lan vin renmen w. Ou kòmanse konn chèche defo moun lan, dekouvri yon pakèt bagay lakay moun lan. Paske, anpil fwa, n ap renmen, n ap renmen avèk zye fème, n ap renmen avèk anpil emosyon. Mwen renmen Tijàn, petèt li gen bèl fòm, e paran l posede si, paran l posede sa. M fou, m gen foli, men sa pa vle di se renmen m renmen l. Fòk nou fè diferans ant foli epi lanmou. Se yon foli ke m gen pou li, men se pa yon lanmou. Fòk nou fè trè atansyon, medam, mesye. Aprann jere emosyon nou. Ou ka be, ou ka yon moun, men aprann chèche konnen l. Aprann abitye avèk li, aprann chèche konn defo l. Lè w fin konn defo moun sa, pafwa gen moun nan, gen defo l gen lakay manman l ak papa l. Chak jou y ap priye kilè pou l bay kay la, kilè pou l jwenn yon moun ki retire l kay paran l. Men, se aprann chèche konn moun nan. Se lè w fin konn moun sa. M pa di petèt se yon pwoblèm pou w jwenn yon moun ou rankontre l pou la premye fwa ou renmen avè l. M pa di non. Men, li mande avan nou rive pli lwen, gen de eksperyans pou n ta fè. Gen de bagay pou n te chèche konnen. Aprann chèche konn kilt langajyè moun lan. Ke l entèlektyèl li, ke l espirityèl li, yon ekip, tout yon ansanm. Paske, tout sa nou pran pa neglijans, n ap gen pou nou peye sa pi chè. Jodi an petèt, m gon bagay m souvan m konn tande medam yo di, a non m ap pran, m ap fè entèl fè 5, 6, 7 mwa, 1 an avèk, ap pale avèk mwen, pou m wè si l renmen m. Medam, lèse m di nou, mesye yo gen anpil riz. Gen moun m konnen, li pa pwoblèm pou l fè de twa katran ap pale avèk ou, tiaske li bezwen sèlman satisfè dezi l gen pou ou, li bezwen satisfè tèt li, li bezwen fè tèt li plezi. Pafwa se pa kantite tan moun lan ap fè a ki pou montre l renmen w. Menm jan s on danje l ye, lè w rankontre moun nan pou la premye fwa, ou livre w ba li s on danje. E konsa tou, li konn verite. Youn nan bagay m ap di nou, m ap konseye nou nan ribrik sa a. Aprann konnen moun ou pral gen pou bay kè w lan, moun ou pral gen pou viv avè l la. Si nou pa fè sa, lè sa nou riske tonbe nan gwo pwoblèm, nou fèk kontinye ap di nou pa gen chans, n ap tounen lajan monnen, n ap pase pasi pala. Pafwa se pa chans nou pa genyen, men plito nou pa reflechi. Anpil fwa, eskize m mesye yo, gen nèg ki pa diy pou yo ta gen yon fi nan vi yo. Poukisa? Paske nou trete medam yo two mal. La femme se yon èt ki presyez. La femme c'est la vie. La femme se yon manman. Fanm se yon oksilyè. Nou dwe ba medam yo respè yo, nou dwe renmen yo, e medam yo tou, nou dwe chèche respè a lakay mesye yo. Ann aprann fè diferans ant lanmou e foli. Ann aprann fè diferans ant lanmou e dezi. E ann aprann konnen yon moun trè byen avan nou livre kè nou. Lè sa, n ap sispann kriye. Lè sa, n ap sispann di nou pa gen chans nan renmen. Se te zanmi w. James. N ap kwaze nan yon lòt ribrik.